une histoire tabou. Tabou, se tabou. Rakonte istwa w. Natirèlman, m tou rayi bebe a. Wi, m tou rayi bebe a. Depi nan kay la, m gen gwo pwoblèm. M p ap pa bay manje. M ap bay manje, men kòmsi li pa ka jwe, li pa ka jwe avè m. Menm nan je, li pa ka gade m. Wi, m sonje w t ap di m sa. Depi li gade m, kòmsi m gon bagay sou mwen, m di pa, pa, pa pwoche sou mwen bagay. Wi, m pa t vle wè bebe a ditou. Epi m te vin jwenn ak yon fanm eklere, lè m eksplike yo sa, yo fè terapi pou mwen, yo pale avè m nan telefòn, yo souvan rele m, yo ofri m sikològ, yo pale avè m. M te batay anpil, m te batay anpil pou m te aksepte. Paske malgre nou separe, m te sou presyon. M te toujou sou presyon, li vin tire lakay mwen, wi, li vin tire, e m pa t ka dòmi anpè, m te toujou gen pwoblèm. Epi m aksepte, m di bon, lè y ap di m kite peyi a, kite zòn nan, m di non, m anba drapo m, m lakay mwen, m nan peyi m. M pa aksepte kite, ni menm kay m pa aksepte kite, kay kote m te rete, m pa aksepte kite. M di si m kite kay la, l ap panse m pè l e m pa moun sa ankò. Si m aksepte pran yon desizyon ke paran m te di m ki pa bon pou mwen, si maryaj mwen kraze, sa vle di m gen yon fòs kanmenm. Epi m aksepte denonse l lapolis. Sa vle di m gen yon fòs kanmenm, m pa kwè kòmsi se fòs pou l vini. Le jour où i fin kraze vizaj mwen, m pa wè, paske zye sa m pa t wè ladan l menm. Epi m tèlman pa wè, se yon vwazinaj ki ale, ki achte medikaman pote pou mwen. Epi m al fèmen pòt mwen, m kite kle nan pòt la lannuit, pandan nuit la. Imajine w moun nan fin fè ak vyolans sa sou ou, epi lè, pandan m kouche nan fon lannuit, yon ti somèy ap pran m ak doulè. Epi m santi yon limyè ap flache vizaj mwen. Ki moun lè m ouvri zye m tou piti m wè k kanpe devan m? Li menm. Epi Leo kè m fè wap, m di wi, li vin fini avè m nèt. Epi m sonje m louvri bouch mwen, m di konsa, w ap tiye m, m konnen m ap mouri jodi a, men w ap fini nan prizon. Paske m gentan denonse w lapolis. Epi li di, li tonbe kriye. Li di non m pap tiye w non. Li di antouka menm, m vini pou m pran swen w. M di se vre? Li di wi. Men m pè! M pè! Paske pou mwen menm se tiye l ap. Li tèlman te bat mwen ak raj. Li tèlman te bat mwen ak raj, se anndan kay yon vwazinaj m te kouri rantre. Pou mwen menm l ap tiye m. Epi m wè li soti gwo lannwit la, li chèche fèy, li mete dlo nan dife, li vini, li pran fèy, li basi, l ap basi nan vizaj mwen, men m tou pè. Paske m pa konnen si li p ap toufe m, oubyen si li p ap fizye m, sa l ap fè m. Epi, li ranje kabann, li mete m kouche atè, l ap manyen m. M di, se fini. M di jodi a se dènye jou pou mwen menm avè w gen relasyon sa. Epi l aksepte. Nou rete nan kay la, li fè manje, li di m pa janm di paran m sa. Jou ap pase, li pa ka voye m lopital paske li pa vle pou yo, depi m ale lopital, y ap mande m kisa m genyen. E moun li ye nan zòn nan, yo pa vle kwè si se li k konn ap fè m sa, lè moun ap di li bat mwen, tout moun ap di, oh mesye a konn bat dam nan, yo di non, se pa vre. Si m ale lopital kounye a, y ap gen gran pòv. Li pa dakò. Epi m veye yon jou, kò l ale travay, m rele manman m. Epi lè manman m vini, li t ap fè manje, li vin vini, manman m vini nan aprè midi, manman m sot vann, li vini nan aprè midi, li menm li sot travay, l ap fè manje. Epi manman m, li tande manman m ap pale. Pandan li tande manman m ap pale, li tou mete rad sou li. Epi lè manman m voye, l ap pale avè m, m kouche m ba manman m do, m pa vle pou li wè vizaj an. Epi manman m ap di m, sa w gen bebe, sa w gen, vire pou pale avè m, bon w rele m epi ou ban m do, ou pa vle pale avè m. Epi lè m vire, m ba manman m fas. Epi manman m tonbe rele anmwe, anmwe, anmwe. Tout vwazinaj ap di sa k pase, bagay, yo di manman an pa te konnen, se kounye a manman an vini. Apre sa, manman m vin pran swen m, li menm mete rad li ale. Mete rad li sòti. Aprè sa, manman m vin ret ansanm avè m. Li voye m lopital. Apre, manman m vin pran swen m, li voye m lopital, nou pa janm tande, nou pa janm wè. Li rete kay paran l, paran l pa janm vini. Yo pa janm mande nou koze, paske paran yo te toujou di relasyon an vin pa, manman ak papa te toujou konnen l ap bat mwen. Yo te di nou si nou santi nou pa kapab, ba sa vag, bay. Yo vin tèlman kòmsi y ap pale ak awogans ak paran yo, yo vin di yo p ap antre nan koze ankò. Epi paran yo menm, manman an pa bay nouvèl lajan pou ta bay li, paske papa li pa move moun, papa li t ap toujou vini. Yo pa bay nouvèl lajan pou ta bay li. Apre lè yo vin konnen an, se deja twò ta. Mwen menm m fè lopital, y ap mande m sa m gen, m di se aksidan m fè, m pa janm pale kisa m gen, si se mari m ki fè m sa. Epi, m pran swen lopital, manman m kanpe, li fè depans, li fè tout bagay. Epi, m vin gen fòs. M di bon la, se yon moun pou m fini ansanm avèk li. Epi, yon bon jou, manman m vin pran swen m, li ale. Mwen menm m pa t gen mwayen, m pa t gen, m te zewo, m pa t gen mwayen menm. Piske te fò te travay. M pa t gen mwayen ankò. M fin, m pa t, li te fè m kite travay, m fè pakèt depans, m fin akouche, fè yon pakèt bagay, ti avwa pase. Epi m vin a zewo, manje tout bagay se li. Epi yon bon jou, m pa t la, lè m vini, m jwenn kay la vid. E chache tout bagay li, ale, m di tanmye. M kòmanse lavi avèk pitit mwen. M te gen yon zanmi m ki te kanpe ansanm avèk mwen. E se zanmi danfans mwen. Li toujou la pou mwen. Li kanpe avè m, li di m, menm si mwayen li pa anpil, men li menm l ap toujou kanpe sa li kapab l ap fè pou mwen. Epi vrèman vre, li kanpe, l ap ede m grandi. Menm lè bagay yo pa t bon pou li tou, li ede m grandi, li ede m avanse. M reprann lavi. Yon bon jou, Leo, manman m vini. Men, aprè m fin fè gwo kont sou katye a, li menm li charye, m vin yon ti jan jennen sou katye a, m pa janm soti deyò. M pa t konn soti tou non, men m vin gen plis pa soti paske m vin wont vwazinaj yo. Epi m pa t gen vizaj tou. Epi, se jis aprè anpil tan vizaj la m vin, malgre sa m gen yon ti defòmasyon la nan vizaj la, vin pran. Epi, yon bon jou, manman m te vin wè m, li di m konsa, yon matant mwen voye fè m kado 300 dola. Epi m di se vre, li di wi. Epi m pran 300 dola a, m rele yon ti demwazèl ki te vin wè m, m di, konn sa w ap fè, w ap ale nan mache a, w ap achte yon mamit farin pou mwen, w ap achte lwil, w ap achte bagay, epi m ap fè yon biznis. Li di konsa, se vre? M di wi. Vrèman vre, l ale, l achte tout bagay, li vini ansanm avèk yo. Sonje lè m kòmanse, m pa t gen recho. E m te gen, yon lè gen yon kliyan ki te wè recho a, epi li di konsa, O, gade recho machann nan. Li di yon bèl machann konsa, gade recho, m ap pote yon recho fè w kado. M di non, non, m gen recho, recho anndan. Sa se mwen ki mete sa la, bagay, m gen recho. Se jis m pa te vle kòmsi pou moun te konnen bagay. M kòmanse fè pate. Pandan m ap fè pate, la m ap, biznis lan m ap gwosi, m vin tounen m fè boutik, m fè ba, e m vann manje, m pa konn kòman m fè, m pa konnen. M wè m tonbe fè manje pou vann, tout moun ap di m konn fè manje, m rantre m fè manje. M fè biznis manje, m fè restoran, m fè m elaji teritwa. M reprann aktivite m ankò, tout aktivite i te koupe, i te koupe yo, paske se yon moun ki konn manipile m anpil. I pa te nan, m pa t ka ale wè paran, dòmi a paran, m pa te ka fè bagay konsa. Epi toujou kòmsi montre w, i vle w avanse, i vle w fè plis, epi lè plis la rive pou fè l, i kanpe anfas w. Epi m avanse, m ap fè biznis, m viv ak pitit mwen, m aprann, m ale lekòl, m fè yon pakèt aktivite. M fè yon pakèt, pakèt aktivite. Aktyèlman la pitit mwen gen 5 an, m mete, m pa mete, m pa ka di m bay yon edikasyon ki nòmal. M bay edikasyon tout moun pa te panse si m t ap ka bay edikasyon sa. Epi se sou 5 an an, li retounen nan vi timoun nan pou m bay timoun nan. Ok. Wi. Lè m imajine li soufri ansanm avèk li, se pitit mwen, m pa gen pou m ba li. M pa gen pou m ba li. M di non m pap ka ba ou li men m ap ba ou aksè a pitit la. Paske malgre tou, li se papa timoun nan. E li pa gen lòt timoun. Mwen menm tou m pa gen lòt. M vin fon ti mete m nan plas li. M pa fè tankou wè li. M bay li aksè pou li wè timoun nan. Si gen yon bagay pou fè pou timoun nan, men mwen menm, m pa. E kijan m pa gen zanmitay avè l. Ou te fè pou vrèman rekòmanse kite yon lòt moun rantre nan yon relasyon twomatik? Jis kote m ap pale avè w la, m pa, li pa janm fasil pou mwen. Li pa janm fasil pou mwen paske menm lè yon moun pran m serye, m toujou gen yon imaj devan m, m santi kòmsi l ap fè m menm bagay la. M toujou gen menm imaj la, epi le pli souvan m konn jwenn moun ki di m, a, e blofe w ap blofe m. Wi, e blofe w, menm si moun nan, menm si m ta va renmen moun nan, epi aprè, m ka kòmsi gen bèl konvèsasyon bagay, aprè bagay sa pase, m di, a, daprè eksperyans mwen menm, kòmsi m wè se travay, fè biznis, se sa, men kanmenm w ap toujou bezwen moun, yon moun nan vi w pou w avanse. Men se pa fasil pou mwen. E ki konsèy ou ka bay moun ki te nan menm sitiyasyon avè w epi ki poko ka soti nan relasyon toksik sa? Konsèy mwen m te ka ba yo, kòm m viv li, epi tout moun pa genyen menm konsepsyon tou. Mwen menm m te, non sèlman m te fè yon efò pou m soti ladan, m jwenn anpil moun m pale avè y paske m te vin travay nan anpil òganizasyon atravè istwa m. Gen anpil fi, wi. Anpil fanm ayisyèn ki nan sitiyasyon sa wi. Anpil, anpil fanm ayisyèn wi. M souvan kwaze avè yo wi. Pafwa, òganizasyon m konn ale nan biwo yo, pale ansanm avè yo, m fè fòmasyon pou yo, m pale avè yo. Yo pè di moun bagay yo. M gen ki gen pir. M gen ki gen pir. M genyen moun m pale avè y pandan ou wè m nan sitiyasyon sa ki te gentan gen timoun, gason yo ap vyole timoun yo. Ankò met sou li. Mwen menm m pa t gentan gen lòt timoun. M gen moun m pale avè yo gason ap fè eta de maltretans sa yo, epi y ap vyole timoun yo, yo pa ka pale. Wi. Wi, m souvan kwaze ansanm avèk yo. E m toujou di yo sa, m di yo konsa se pa pè pale, e bay tèt yo yon chans, e sa ka rive e ou gen yon bagay konsa ki ki pa sou, ou santi kòmsi ou pè sosyete a pou yo pa kritike w, pou yo pa di men sa k ap pase. Mwen menm sosyete m nan te kritike m anpil. Sosyete m nan kritike m, yo di anpil vye koze sou mwen. Yo di se pou vye bagay, e ou konnen kisa yo ka di nan sosyete nou an, lè jan de bagay sa yo ap pase. Yo di anpil bagay, m te vin kòmsi m santi m vin tankou m tounen yon lawont. Kòmsi m ap di, poukisa m gen tout mal sa yo ki pase m epi se mwen sosyete a di ki pa bon, pandansetan se mwen ki soufri, mwen ki viktim, epi se mwen menm y ap bay tò. M gen moun ki konnen m, ki nan antouraj mwen, ki konnen m trè byen, ki konn fè anpil pale. Men vwa yo pa ka rive vre. Vwa yo pa ka rive vre. Se toujou nou menm ki pa bon, se toujou pwoblèm yo se nou. Mwen menm m ap di yo, m ap di tout fanm ki twouve yo nan jan de sitiyasyon sa yo. E menm si se ta va le pire, se pale. Chèche, wè si, mwen menm si m pa te pale, m pa te reziye m, m pale ansanm avèk moun, m pale sa k fè m mal yo, m mande konsèy. M pa t pale ak moun antouraj mwen. M konn monte sou Facebook, m chèche moun ki byen lwen m, ki pa moun depatman m pou m pale. Wi, pou m ap eksplike yo. Gen pafwa m di, èske moun nan ap konprann mwen? Èske moun nan ap konprann sa m ap di la? Paske m bezwen konsèy e m pa ka pale ak moun antouraj mwen, yo p ap konprann. Donk ou di moun yo se pale, pale, pa fè silans. Pa fè silans. Emeline, se te yon onè pou m te resevwa w sou plato Tabou. M ap di w mèsi anpil paske w aksepte pataje istwa w ansanm avè nou. Istwa ke gen anpil fanm petèt ki ka nan sitiyasyon sa w te ye a men ki pè pale, ki pè pou sosyete an pa jije yo. Jan Emeline di an, m ap di nou pa fè silans, fòk nou pale. Mèsi Emeline. Mèsi Léo, m te kontan sou Tabou ansanm avèk nou. Mèsi a tout telespektatè nou yo. Tabou, se tabou. Rakonte istwa. Gen yon baskil k ap vini ki pèdi fren. Baskil la pèdi fren, li rantre sou yon pikòp. Se pikòp la. Donk, m ka di endirèkteman, m frape pa baskil la, se pikòp la ki rantre sou moto a, epi l al voye m nan miray.